Bonswa mes amours, bonjou, m pa konn kilè n ap gade la. So, mwen, jan m di nou an, m t ap moutre nou videyo dekorasyon yo, ti bout pa ti bout. Pa bliye kay la gwo. So, sa vle di ti bout pa ti bout la pi bon pou mwen. So, sa se sal a manje a. Men kijan mwen dekore sal a manje a. Wi, e mwen ki fè sa. Lè m di w mwen ki fè l la, vle di m ajoute ti flè blan yo ladan l, ti flè wouj yo, paske lè m t achte l, li pa t gen blan, li pa t gen wouj. So, mwen k ajoute yo. So, pa bliye pou nou gad videyo a nèt, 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 nèt. Si nou gade l, si nou gade, si n ap gade videyo a byen, n ap wè jan sa a te ye. Sa se yon DIY mwen fè, mwen kreye pou nou. Wi, se mwen k kreye l. So, a vle di, gade videyo a, ti sa a sòti, m ap foure l la. So, a vle di, gade videyo a pou nou ka wè bèl dekorasyon. Se konsa mwen dekore sal a manje m. Pa bliye abòne, pataje pou yon pi bèl videyo. Mwen renmen nou anpil. Mwen poko fini avèk chanm nan. So, al gad videyo a. Mwa, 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 mwa. Ban m fè yon ti danse pou nou. Ye, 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 mwa. Bye bye. Hello, mes amours, kòman nou ye? So, jan m di nou an, m pral, sa se sal a manje a, sa se konsa m te dekore l. Pou kounya, paske m potko gen runner a pou m te mete nan mitan l. So, m pral tou dekore sa avè nou. Epi lè m fin dekore l, pou nou di m sa nou panse. So, sa se chèz yo, sa m ap fè, m ap met tout sa yo sou chèz yo. M pa bezwen fè sa non, sèlman m ap retire sa nan mitan, paske m ap jis mete l la. Apre sa, sa li bezwen balèn ki pou kanpe nan mitan. 1, 2, 3, 4, 5 balèn ki pral kanpe nan mitan. So, sa m pral fè sa, tout bagay sa yo nou wè m gen an, si nou vle link yo, m ap mete link yo pou nou sou Amazon Store m nan. So, nou konnen se chanm sa pa vrèman gen anpil koulè, m pran wouj, se Nwèl li ye, so, poukisa m pa oblije pran wouj? M pran wouj. So, sa m achte l sou Amazon, si w bezwen link lan, m ka ba w link lan, ou ka achte l. So, sa m ap fè, m pral mete l nan mitan. M tou pa deranje l, but lè w ap achte l, bat pou pran size, pa annik moute ou pran, fò w konn ki longè tab ou a ye. Mwen, tab mwen an long anpil, anpil. So, di nan, moutre yo pi byen. So, tab mwen an long anpil. So, sa m fè, mwen pran yon 80, non, 90 something inches. Paske tab la long pou m mete nan mitan. So, m pral ranje l pou l parèt pi byen. Ok. So, epi, se konsa. Yon chèz la. Yon chèz la. Sa, m pral mete sa. Avan mwen mete sa, m pral montre nou sa m pral fè avè l. Ok? Sa yo. So, m achte zoom sa. M achte sa, konbyen kòb m achte l? Sa se bagay Nwèl li ye. Wè li gen ò, li gen ajan. Epi li pa tèlman gen wouj, m vle wouj, m vle yon ti blan ladan l tou. Sa m fè, m achte bagay la apa pou m mete ladan l. Sa, m achte sa 80 dola at home, m achte l. So, sa m pral fè, m pral pran zoom ni, m pral pran sa. M pral ouvri l. M pral ouvri sa yo. Paske se dekorasyon li. So, m ap fè yon DIY avè l. M ap tou de ouvri sa yo. Konsa. Epi mwen menm m ap mete yo nan mitan paske ou konnen li gen blan pou l ka pi bèl. Montre, gade byen. Nou wè jan l ye? Nou wè jan lè ou fin ranje l jan l sòti? So, sa m pral fè, m pral foure l la. Nou wè jan l bèl? Lè m di nou pou nou pran m pou m vin dekore kay lakay nou an, nou panse manti? Depi nou Amerika, nou bezwen m pou m dekore kay lakay nou an, ban m ti lajan, m ap vin dekore pou nou. So, m pral fè menm jan an pou tout. Epi, m gen wouj tou. So, sa m fè, m achte ti wouj sa yo. E Nwèl li ye, guys. E Nwèl li ye. So, sa m ap fè, m achte ti wouj sa yo. M ap mete ti wouj. Voye ti wouj la konsa. Zoom ni pou yo ka wè l. M pral mete wouj. Ann rete, ann kòmanse mete wouj avè m. Paske nou bezwen wouj. E pa sèlman. M pral fè l byen bèl. Men jan l ye. M pral, lè m fini, epi m ap moutre nou rès la, ok mes amours? Rete branche. Nou, li sa pral byen bèl, ok? Mes amours, jan n ap gade la, mwen fin dekore tab la. Pa bliye, m poko mete balèn yo. Balèn yo ap sipoze anndan sa. So, vini gade byen pou wè, di m sa nou panse. Epi, trè bèl, sa se tab la. Se konsa mwen dekore tab la pou Nwèl la. M pa, chanm sa la, m pa vrèman gen anpil bagay m pral mete. Se yon tablo m gen mete la, miwa sa gen pou l al yon lòt kote. Flè sa yo gen pou l chanje pou Nwèl la. Paske sa se flè otòn yo ye. M pral mete flè wouj la. Flè wouj e blan. So, sa vle di, se konsa mwen fin dekore sal a manje a. Se konsa mwen dekore sal a manje a, se konsa mwen renmen l. Gen tablo k gen pou vin nan ankò, apre sa, sa yo, tout sa yo gen pou yo sòti. So, di m sa nou panse, kite yon bèl ti kòmantè pou mwen. Tou poze m tout kesyon nou gen pou nou poze m, m ka ekri nou, m ka reponn nou youn pa youn. Mwen renmen nou anpil, pa bliye abòne, pataje pou yon pi bèl videyo. Se bèl tifi nou an, ban m ba nou ti danse. Ye, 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 e nou ye, e nou ye. Jocelyne, sa w ap fè la, bebe? Oh, sa w mete mwen nan bò e tab la m ap ranje w, limena pa yon jwèt non, Dina. M vin Amerika, e limena m vin fè mwen menm. So, sa vle di la, si nou poko al abòne sou chèn YouTube mwen, al abòne sou chèn YouTube mwen pou nou aprann konn fè sa. Waw, kilè w achte bèl flè sa? M pa t wè sa. Oh, paske m t achte l sou Amazon epi m ap fè DIY pou medam yo. Oh my God. M smart, pran m, rele m pou m vin dekore kay nou pou nou. Moutre yo, moutre yo jan sa bèl. M pral foure grenn sa la. Trè bèl. Trè bèl. Waw. Epi moutre yo wouj sa yo tou. M pral ajoute wouj pou Nwèl la. So, si w poko al abòne sou chèn YouTube mwen an, fè l al abòne sou chèn YouTube mwen an pou nou ka wè bèl dekorasyon sa yo. Sa se kòmansman an, ok? So, m pral foure sa la. Paske nou bezwen wouj. Pou nou, e Nwèl li ye, wouj e blan li ye, tonton. Wouj e blan li ye. So, ou gen lòt kesyon, Madam Dinard? Non. Ebyen, ok, Je suis satisfaite. Ebyen, ok, ma chérie, moutre sa yo. Fanm sòt ki la, fanm ki konn sa l ap fè a. Epi, gade, egri yo, m pa viv pou moun, tande, m viv pou tèt mwen avèk mari m sèlman. E gen lavi bò isi a. Gen lavi, wi! Wi, e nou l ye, e nou l ye. Nou pran yon ti bout nan mach eskalye a, pou nou ka montre bèl dekorasyon n ap fè pou Nwèl la. E n poko fini. Nou poko fini, sa yo la nou poko fini. Wouch, gade yon bèl bouke flè. So, sa vle di, al abòne sou chèn. Al abòne sou chèn YouTube la, rès videyo a sou YouTube. Si w wè m pa lopital, se yon kesyon de gras. Mwen beni. Wi, mwen beni. But, ki moun mwen ye pou m la jodi a?